Bonjou mezanmi, mwen deside fè videyo a an kreyòl osi paske m konnen lang natal nou se kreyòl, se pa anglè. Alò, mwen fè videyo sa pou m fè apèl a tout Ayisyen ki nan lemond antye pou nou konnen ke nou dwe vini pou nou vin priye. Si w santi w ka vini, but mwen panse sa se yon bagay ou dwe fè tout antyè pou sa k ap pase lakay. Jan m eksplike nou an, aprè mwen vizite lakay mwen, vi ke m kite lakay piti, m pa vrèman konn lakay, se an Frans mwen grandi. Lè m retounen, bagay yo te vrèman difisil. But, yon bagay mwen konnen, mwen te santi m trè fristre pou m wè lakay mwen nan sitiyasyon sa. Pandan m nan avyon an, yon bagay vrèman touche m. M di, m pa gen pouvwa pou m chanje lakay. Kisa m ka fè? But dans le nom de Jésus, mwen konnen ke se Bondye ki kreye Ayiti. M konnen se Bondye ki kreye nou antanke Ayisyen. Bondye kreye kò nou pou l ka itilize kò nou, mete espri l nan nou. Konsa, lè l bezwen fè de travay nan tè sa, nan mond sa, ke Bondye, nou konnen Bondye se yon espri, Bondye pa gen pouvwa pou l fè travay nan tè a si l pa itilize kò nou. Yon espri pa ka vini sou tè. Paske nan Jenesis 1, vèsè 20, Jenesis 1, vèsè 26, li di konsa, Bondye ba w dominyon sou latè. Sa vle di Bondye kreye nou, li ba nou dwa pou nou domine latè. Men li kreye nou pou l itilize nou pou nou domine latè. E si w konnen pouvwa w nan Bondye, kijan w ka domine latè? Se an priye. Lè w priye, ou frape. Ou frape tribinal de paradi. Ou rele Bondye pou vin entèsede pou ou. Ou rele Bondye, sa ou pa gen pouvwa antanke chè imen, antanke san ou, ou mande Bondye pou l voye espri l nan ou, pou l ba w leadership skills, pi pou l ba w entèlijans, pou l ba w disènman, pou l gide w, pou l ba w tout sa w bezwen pou w akonpli travay sa yo. Enben, se pou sa, an se moman, mwen deside kreye yon gwoup nan yon legliz yo rele Times Square Church nan New York City, a Manhattan, pou chak dimanch a 6 è de laprèmidi, ke pou nou priye an liy sou Zoom. So, ou te mèt Ayisyen Kanada, Ayisyen Ayiti, Ayisyen Ozetazini, Ayisyen Brezil, Chili, pe enpòt kote w te ye, ou ka vini pou priye. Se jis tan an ka diferan paske lè l 6 è Eastern Time, li ka yon diferant lè. M konnen an Frans l ap minwi. Dikou, mezanmi, mwen mande nou pou nou kenbe peyi a an priyè. Paske si nou tonbe frape pòt la, Bondye ap ouvri l pou nou. Ayiti bezwen nou pou nou advocate pou Ayiti, pou tribilasyon sa yo chanje an benediksyon. Dans le nom de Jésus, m ap tann nou. Klike sou lyen sa, m ap mennen yon nouvo lyen byento. Ke Bondye beni nou. À la prochaine.